papa. Ah, nèg poze, nèg poze, man, poze, man. Yeah, man. Gen lontan m pa wè w, papa, sa k pase? Menm lè katon an, bay ti brèch, bagay sa, ou konnen, nèg renmen fanm. Toujou de fanm. Ban m di w yon bagay. Pa di m ou te gen pwoblèm ansanm avè m non. Pa akoz de bagay fanm sa k te pase a, papa. Monchè, sa k te pase a, pou byen di w, li fè m mal anpil, baz. Ba la patnè w, monchè. Ba la patnè w. Ou konn sa k fè l te fè m mal? Paske pou jan m konnen m zanmi ansanm avè w, kounye a pou w di m se fanm mwen ou te wè tatou nan kwis li, a di bagay sa te fè m mal anpil. Sa te fè m mal anpil. Sa ka menm rive sa fè m ènmi ansanm avè w. Si w wè jounen jodi a m ap pale ansanm avè w la, se paske m pa gen w nan kè m. Ou wè sa m di w la? M pa gen w nan kè m. Men sa fè m mal anpil, baz. E m vin, m se yon nèg m toujou aji ak konsyans. Sa m te fè w la, m gen enpresyon li pa t rete w byen. E m swete ke m p ap janm fè w yon bagay konsa ankò. Pa gen pwoblèm, baz mwen, pa gen pwoblèm. Monchè, apati de jodi a, patnè m. Anpil respè, anpil. Tande sa, papa. Kote w achte toastad sa menm? Monchè, nan yon ti kafeterya dèyè a la, yon ti bagay dèyè a la kote yo vann toastad dèyè a la. Bon ti bagay, se la m achte. Ok, ok. Ti kafeterya nan kafou a, nan kafou a. La m achte pa m nan tou menm. Enben menm kote n achte. Eh wi! Sa k fè m pa t kwaze avè w anndan menm? Yeah, m te gentan soti, pandan m soti a te gon ti gigin t ap mete imaj sou li. A di m t al bay yon prèt nan kanton an panye, yon ti liy dèyè a, m soti m te wè l. Se sa k fè w pa gentan rive la. Men pandan se tan m ap di sa. Sa ki pase tou pase baz, nou bay sa vag. E nou pa ka pran jan nou ye zen zanmi baz. Dayè m gentan wè fanm nan pa bon, ou wè sa m di w la? Fanm nan pa bon. Si fanm nan te bon, li t ap di w a ou konnen m gen mari m, m pa ta ka nan bagay konsa ansanm avè w, ou wè sa m di w la? Si l ta aksepte ansanm avè w, se li ki pa bon. M pa ka nan ènmi avè w pou sa, monchè. Monchè, toastad yo gou, patnè m. Si yo gou, baz, m toujou di se m la, baz. Bon bagay, sa nan woli a, baz. Bon ti bagay. Yo, an palan de sa, baz. Pale avè m. André Paul. André Paul? Wi, men. Se gon vye mès, patnè m. M pa renmen sa ditou. Kon sa, misye la? Misye gon mès, baz, ap pede mache nan tout katye yo, men ak kalson sou li, men. Tankou moun fou, baz. Li pa lojik. Misye ap pede mache nan tout katye menm. Eh, tout moun k ap di sa, misye tankou moun fou, baz. Lè vin wè kòm se gon lòt mès ankò ap mache preche. Se preche moun politik menm. Ou konprann? Ap pede fè makak, ap pede mache ak kalson menm. Preche moun politik, baz. M rayi misye menm. Bagay sa m pa ka fè, m pa ka wè l menm. Ou konprann? Misye se youn nan pati nèg k ap kraze peyi yo la, se sa m konprann la. Baz, ou konn yon bagay? Misye se yon nèg li pè nèg ki gen kagoul. Wè, men sa w ap fè. W ap veye lè misye ap vini. Epi lè l ap vini, m ap fè w wè, m ap fè w si, m ap di w men misye ap vini. Misye toujou, misye toujou pase la baz. Ok, ok, ok. Epi ou menm, ou prale, ou pral mete yon kagoul nan tèt ou. Yeah, yeah. Lè misye vin kote m nan la, l ap pale pil bagay politik li a. Epi depi misye wè w sèlman. Mwen, monchè, ou konnen m ap vin fè lakay la, m ap pran kagoul mwen menm. M ap fout tèt mwen baz, epi ou konnen m gon jan m ap vin sou misye baz. M konn sa monchè, pa okipe w monchè. Misye ap bay lè a blanch. Men misye, men misye ap vini, men misye ap vini baz. Men misye ap vini. Jete, jete, jete. Yeah, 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 yeah. Kraze peyi, kraze peyi, kraze peyi, peyi Dayiti ap kraze peyi. Yo. Hein? André Paul, ou konnen m pa nan mitan avè w menn. Bon, m ap mache nan katye a tout kalson sou a la menn. An kalson sou mwen? Kalson sou ou menn, ou pa konn ap mache nan katye a kalson sou ou menn. M fè kalson pantalon pou 300. Valiz nan do misye ankò menn, gad yon tenten mesye. M fè kalson pantalon pou 300 pyès, l ap fini vit, m pa nan pou al mete pantalon. M pa konn gen kòb m achte lòt. Sa w di m la menn, pantalon an l ap fini twòp ou p ap mete l. Ou prefere mache avèk kalson an nan lari a. Mwen, sa m pa achte l twò chè, men pantalon chè l ap fini twò vit menn. Yon ti pate, yon ti pate. A pa manje pate, gade. Yo, sa pa pate André Paul. Sa se tostad menn. Oh, a pa bagay sa tankou fanm ki gen règ yo. Sa son ji wi menn. Ji, on ji, on ji André Paul, on ji sa nan oli a menn. Ban m ti kat. Ban m ti kat. Non papa, met pantalon sou ou avan m ba ou baz. M ap ba ou, met pantalon sou ou avan. Ban m ti kat. Met pantalon, w ap ban m ti kal? W ap ban m ti kal pase si m met pantalon an? Depi w mete l m ap ba ou l. W ap ban m ti kal nan pate w la? Ou gate konsa w ap mache ak kalson sou ou, ou pa fou menn. Ebyen ok, ban m met pantalon an. Gade tenten. E pa pantalon te nan valiz la vre? Pa te met pantalon mwen pou 300 pyès m fèk achte pantalon w ap di m met pantalon. Pa gen bagay konsa non papa, m p ap pran sa nan men w frè m. Ok. Ap pede mache a. Ebyen, kounye a la, ban m ti kann, ban m ti kann. Non, non, goute sa. Bay sa kesyon, m pa pral bay fanm. E pa 100 yo, se yon ji sa nan oli a menm. Ki bay sa nan oli, sa nan oli a w ap pale m ya. Gad kòman li ye. Ah! Se la premye fwa mwen wè bagay sa yo. Li gou wi, mèt manje tout. Ou mèt manje tout papa, ou mèt manje tout menm. E ji a menm, e ji a. Bay sa m pa pran, bay sa moun ki gen san. Yo, goute pou wè menm. Monchè, Daniel, m gen yon bagay pou m esplike w. Monchè, wè bagay politik la m t ap pale w la. Ah, m ba w balon, pa manje, mwen manje nou frè m. Ah, m ap manje. Wè bagay politik sa m t ap pale w la. Nèg anba Ayiti sa yo, nèg yo, yo tèlman kriminèl. Kidnape moun, jan w t ap di m listwa Evelyne nan, kidnape moun, fè tout tenten nan peyi a. Ah wi, m konn sa, m konn sa. Monchè baz, yon ti pawòl, nan tout prezidan ki pase yo, daprè ou, kiyès ladan yo ou panse ki ta fè plis bagay? Gen anpil. Monchè, nan tout prezidan ki pase yo, patnè m, mwen m konnen se nan prezidan ki fè, prezidan Martelly, w ap jwenn Préval, w ap jwenn Aristide, w ap jwenn Duvalier. Bon, Duvalier a menm te bon nèt, te bon nèt, baz. Bon bagay. Bon bagay. Te gen makout, nan moman makout, ou t ap ka mache ak kalson sa sou nan kadè a la, frè m. Baton w t ap pran la. Yo t ap arete m. Wi menn. An palan de sa, daprè ou menm, ki prezidan ou panse ki te fè pi bon bagay nan tout prezidan ki pase yo? Daprè sa m wè la, m tande yo pale de anpil prezidan. Prezidan ki te fè plis pou Ayiti a, m kwè l te rele Bann Machwè. A wi, Jezi. Sa w di m la menm? Ki prezidan Bann Machwè? M Prezidan Bann Machwè? Hey, men tenten. Pa gen prezidan ki rele Bann Machwè? Mèsi André Paul, mèsi frè m. Mwen m pa t konn prezidan ki te rele Bann Machwè a mwen menm, m pa t konnen. Non, non, rete la, papa. Non, non, sa misye gen. Rete la. Rete la, André Paul, ou mèt rete la. Rete la, ou p ap pran papa. Li p ap pran anyen, ou mèt rete la, papa. Rete la, rete la. Ou mèt chita la. Nèg la e pa anyen l ap fè frè m. Bon, n ap pale bagay politik nou la, men. Se tou w ap vin pale m de bagay politik, m pa menm renmen. Rete la. Ou renmen pale politik twòp. Mwen menm ki André Paul la, wi. Ou renmen pale politik twòp. Ou renmen pale, misye renmen pale politik twòp, baz. Bagay politik sa m pa ka tande l, m pa ka tande l. Ou se yon nèg k ap mache kraze peyi yo, non la. M pa pale politik ankò, non. Epi m tande w ap mache ak kalson sou ou, kalson sou ou. Sa k pase? M pa met pantalon sou mwen kounye a, chèf la. Fè m ba w la, bon, pantalon sou ou. Yo, misye baz, pede pale politik menm, pede mache ak kalson menm, yo, m santi m wont a misye menm. Bon, m pa te, yo, bon, si mwen vin nan yon petròl, yo, misye t ap tou mete pantalon sou li nèt. Ki te vin avèk yon pistol. Lè ankò, baz, ou ta jwenn misye ak kalson sou li, nèg ki fè m konnen, baz. Yeah, yo, yo, pa gen pwoblèm, pa gen. Misye pa konn si e mwen, non? Misye pa konn si e mwen, monchè. Nou byen pase, nou byen pase. Pa gen pwoblèm, yo, jere w patnè m. Yes, yes, pa gen pwoblèm.